Pa m se Edra, se mizisyen Foul Rasta epi pòtpawòl Jenès la. Bon, Edras, pou 2025 lan, kòman sa ye pou Rara Foul Rasta? Bon, pou 2025 lan, nou sanse byen demare ane 2025 lan. Nou kwè n ap kontinye travay e pou lòt dimanch k ap vini yo. Nou konnen Foul Rasta gen yon koutim, chak dènye lendi avan kanaval la, toujou ale Deksia. Jan sa ye ane a, Rara ap toujou moute Deksia. Wi, l ap toujou moute paske se sa se yon, nou pa rate l. Kòman ke nou menm nou atribiye kalandriye nou pou epòk kanaval la? Bon, e nou byen di yo ke nou antre an kontak avèk manadjè nou, paske se li menm ki toujou fè pwosesis yo pou nou, se li ki toujou ranpli fòm yo pou nou. E nou kwè papye kontra bann nan ap fèt e nou kwè semèn sa a tout bagay ap fini fèt. Ok, Foul Rasta toujou jwe pou plizyè bann. E pou m pa site yo, e kòman kondisyon yo ye, menm jan ou pale de papye, men kòman kondisyon yo ye, èske se, èske n ap frape pou bann yo nèt oubyen èske Foul Rasta li menm li o randevou tou? Wi, m di w konsa, Foul Rasta gen 2 jou e chak ane lè kanaval, nou gen yon jou avan kanaval la e dezyèm jou a se Deksia. E apa de bann Foul Rasta konn abitye jwe pou yo, ane a n pa gen lòt nouvo bann ki tcheke nou? Wi, nou gentan gen plizyè. Nou gentan gen plizyè. E Edras, e Pouchon, Jocelyn, nou wè baz la ki update, nou wè baz la ki an preparasyon, di nou non kote ide sa a soti e kisa nou konte fè nan baz la. Bon, ae baz nou, nou te konte fè l antanke Foul Rasta ki gen apeprè de 22 zan la. Se yon pwojè ki te nan lari a, nou menm nou te met kò nou deyò, ki nou te chèche kontak enjenyè ki nan tèt pwojè a, nou te mande l èd nou, li te vrèman ban nou l pou nou te ka konstwi baz la jan l vin ye jodi a. Men nou konte make baz la la, pou m vle di nou, pandan m ap pale la, m ap tou voye mesaj sa ale, moun ki ka vin ede n, pou pwofite bann sponsò pa n, paske nou rive nan wout nou kanpe la. Bon, kòm kanaval la rive tou, nou gen plizyè bann nou konn jwe pou yo. Se avèk mwayen sa yo tou ke nou pral kontribiye ansanm pou nou fini avèk baz la e pou nou mete an valè jan l ta dwe ye. Bon, w pale de pwojè, si se yon pwojè ki te ede nou. Pwojè ki te ede n nan, se pwojè ki te fè wout la Savann nan. Ok. Ki se enjenyè Audibert ki te vle ede nou, ki te ban n èd pa l. Avèk nou menm ki te foure men nan fon pa n tou pou n kontinye avèk li. Men nou rive nan yon pakou la, bon, nou kanpe la, bon, nou vle fini avèk travay la. W ap gade byen la, w ap wè nou blanchi e ke nou bokou make tou. Sa vle di, se fòm n ap fè pou n fini avèk tout bagay. E sa nou konte make nan espas sa, apre de non Foul Rasta, kisa nou konte make? Non, nan baz la, apre Foul Rasta, sponsor k rive sou nou an gen dwa gen yon tablo ladan l la, e nou gen de imaj tou ki pou fè, konprann? Pou ki briye baz la. E sou menm sa, e frè m ki se Jocelyn, se manm fondatè bann nan di. E m ap pwofite voye yon salitasyon tou pou fòmann Lucène ki te ede nou nan travay sa. E se si Jean Gardy ki se frè mizisyen m e delege Samy e tout staff Rasta nèt an jeneral ki kontribiye nan baz nou an, nan travay baz la. E si w ap gade jan frè a di a, nou wè mi an blanchi, mi sa yo ki yo rete ap rete la. Kòmsi ou ka jwenn non Foul Rasta sèlman ki make nan yon mi. Epi lòt mi an, kòmsi yon moun vle kolabore, ou ta gen yon antrepriz, li ta vle make non l, kòmsi nou ka gen yon kontra avè w pandan 1 an. Ok, yon nimewo telefòn si yon moun ta vle rantre an kontak avèk Foul Rasta Rara. E nimewo pa m se 48 38 97 58. Ayi Digicel la, e natcom nan se 55 28 53 23. E nimewo pa m nan se 38 24 79 92, natcom lan 41 86 68 45. Si tout fwa yon moun ta vle kontakte nou, ou ka jwenn nou e nou gen yon lòt nimewo ki disponib la ki se 46 24 58 95. Ok, kanaval se moman defoule, anbyans, yon mesaj pou chak moun k ap vin danse, k ap vin pran plezi yo. Mesaj pa m se vin pran plezi nou san vyolans. E gen de moun ki toujou ap pwofite lè yo gen yon pwoblèm avèk yon moun, se nan bann yo vin jere sa. M ta swete kòmsi pou jan peyi a prale a, pa gen lopital e pa gen lajan tou pa gen travay. Pou moun pa vin avèk kouto, Tout sa w konnen ki ka blese yon moun, ki ka koz mò yon moun, nou pa vin avè l nan bann. Vin pran plezi nou san vyolans. Mèsi.